Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Jodi a, m pote yon ti, kòman di sa? M pote yon ti kado pou nou menm. Paske m te toujou renmen, m te toujou gen telefòn Android. So, jodi a, m ale nan store. Epi m di konsa ke ban m al eseye telefòn iPhone yo, paske m te toujou renmen telefòn Android yo. So, pandan ke m al nan store a, epi m gen bon kredi, so nèg yo di konsa ke ou ka gen de telefòn. M di ok. So, m di m ap pran de iPhone, de iPhone Pro Max, ok. So, m pran sa, ok. Epi m di konsa ke, kòm m gen anpil telefòn lakay la, so ok, ban m pran de telefòn Pro Max. So, yo ban m de Pro Max, ok. Sa se lòt telefòn nan. E iPhone. E m kwè se li di iPhone 12 Pro Max and USB C to Lightning cable. Ok, sa se radòt, ok. So, m di konsa, ok, ban mwen vin pale avè nou pou m wè kòman m kapab fè nou kado telefòn sa, ok. Paske se de telefòn li ye, m pa bezwen de telefòn iPhone, paske m gentan gen yon valè telefòn lakay la. So, m di sa ke m pral ba nou telefòn sa nou menm. E, but, youn nan bagay mwen vle pou nou fè pou mwen, m vle kòmsi, anfèt, e, pou nou an sòt ke omwen nou tag tout zanmi nou, w ap di la? Moun ki tag plis zanmi l yo, se moun sa k ap gen telefòn iPhone sa, ok? Paske si ke w pa tag, ou pa tag zanmi w, ou p ap ka gen telefòn nan, ok? W ap tag zanmi w, lè w fin tag zanmi w, apre sa, ale sou pwofil mwen, ok? Si w pa zanmi avè m deja, zanmi mwen, ok? Epi ale sou pwofil mwen, epi like paj, ki post ki nan paj mwen yo, w ap di la? Men 3 post ki nan paj mwen an, videyo, sa kenpòt sa li an, like li, ok? Apre sa, w ap tag tout zanmi w ke w gen, ok? Moun ki fè plis tag, ebyen se moun sa li menm k ap gen telefòn sa, ok? So li trè senp, ok? Moun ki tag tout zanmi l yo epi ki like post mwen an, se moun sa k ap gen aksè ak telefòn sa, paske jisteman, m vle pou nou konprann, paske m pa vle kòmsi pou nou di konsa ke jisteman, nou tag, nou, non, se jisteman moun ki plis aktif, ok? Ou plis aktif e ou tag zanmi w, epi ou like post ki anndan paj mwen, men w ap ka gen telefòn sa, paske jisteman, m pa bezwen de telefòn, m gentan gen twòp telefòn lakay mwen deja. So, m te vle fè kado telefòn sa. Byen ke telefòn sa, ban m montre w pri an, e pou ka konprann. E, ote, ote, ote. W ap gade pou wè. Telefòn sa vann, men konbyen kòb telefòn sa vann? Talè, wi, nou wè pri an? 1919. Non, 1199 dola. Sa di, 1199 dola, ok? Men pri an, nou wè l, nou wè l? 1199 dola. Di ke, se telefòn iPhone li ye, e se dènye modèl iPhone nan li ye. So li pa mal, paske pa m nan, sa m fè dèyè li pa mal, paske w ap remake men ni. Sa di, epi li, byen ke m pa janm wè telefòn iPhone, paske sa gen 3 kamera, m kwè, 3 kamera, ok? Epi li gen sa yo rele, li gen sa yo rele fingerprint, li pa mal, ok? So, e, byen ke m pa janm renmen telefòn iPhone, men m pral gade m wè kòman sa mache, men kòmsi m vle fè kado lòt lan avèk youn nan nou menm. So, pa bliye, tag tout moun ke w gen nan post ou an, epi al si w poko zanmi m, zanmi mwen, epi l ap dire jiska prezan, an ban m pran dat, e, pa egzanp, an di le 15, le 15 out, ok? Non, nou nan an septanm, pa vre? Ya, m kwè se nou an septanm. Paske se, yes. Nou an septanm. Se te ke jodi an, m kwè se 10, an nou di le 15, pa vre? Le 15, e pou sa fini, sa ke 5 jou sèlman, ok? Pou yon telefòn ki vann 1199 dola, ok? So, sèlman voye adrès la ban mwen, oubyen tou si ke omwen ou konnen ou pa p resevwa li, ebyen voye sa yo rele, si m ka vann telefòn nan pou ou, epi m voye kòb la pou ou. So, sa va depann de sa k bon pou ou, ok? So, sa se pa m nan li ye, li pa mal, paske telefòn iPhone yo pa mal, ok? So, an nou travay, ok? So, mèsi anpil, pa bliye, e tag tout zanmi w ke w gen sou nan post nan videyo sa, epi lè w fin tag zanmi w, apre sa, epi like post mwen, epi w fini. M pa di w fè anyen, paske imajine byen, m ap fè w kado yon telefòn ki vann 1200 dola, epi m pa mande w anyen, m sèlman mande w yon ti tag, paske se m sèlman vle, omwen si m ap ba w telefòn, fò w travay pou sa, paske si w pa travay pou li, ou pa ka jwenn li, so, ok, babay.